Frè m, sa k gen la? Nèg la, n poze, n ap swiv, ou konnen, n ap gad pwoblèm peyi a. Ki pwoblèm ou gen a madanm ou la? Pwendvi pa m, ou mande? Non, pwendvi pa m se non. Ou pa gen pou kite kay bay fanm, frè m. Non, e te lontan apre divòs fanm te konn benefisye kay zanmi m. Depi lè lajan ameriken ap moute, l pa janm desann nan pri materyo ap moute. Ou pa gen pou kite kay bay fanm zanmi m. Non monchè, ou pa ka ap achte kamyon sab 17 500 goud, w ap peye kanntè gravye 7000 goud, ba fè 700 goud. Sak siman e 775 goud li ye zanmi m pou di m w ap kite pyès kay bay fanm, ou gate san menn. Kamyon wòch e 12 500 goud w ap peye l, w ap lwe fè Florida 250 goud wi frè m. Non, poto ete e 100 goud ou lwe, si w lwe 12 e 1200 goud ou met deyò wi frè m. Bwa de pa kat e 1000 goud li ye zanmi m, pa repete mo kite kay bay fanm nan monchè, ou gate san m. Non, le, non, pou pi piti ou wè frè m, ou konn ouvri yon santye a 12 nèg. Ou imajine yon santye a 12 nèg, chak nèg a yon manje 30 dola. Ou konn konbyen kòb ki depanse? 360 dola t met deyò frè m, e chak fwa ou gen yon drink 50 goud frè m. 600 goud gentan pran lari, ki vle di ou pa ka di m ou fin redi fon grenn pyès kay pou di. Non monchè, kòm e pwendvi pa m ou mande m. On fanm, if you santi w gen gwo san, you can't go. On fanm, if you santi w twò jalou, you can't go. Because mwen menm non, ou pa ka betize avè m konsa. Yeah! Non monchè, ba yo pa konsa ankò monchè. Bon la, if you, sa e bagay ki gade w, sa e ou menm. Non m konprann ou, m understand ou, m understand ou, m understand ou.